guys. Jodi a, mwen vin esplike nou kòman mwen te rankontre avèk mennaj mwen. Mennaj mwen, mari m, ok. M vin di nou men kòman nou te rankontre. Li menm tou, l ap di nou tou kòman li te wè m, oubyen kòman m te wè l, ok guys. Ret branche. Non, men ale non. M ap prezante nou, ebyen fòk ou prezante tèt ou, ou p ap pale, ou p ap salye moun yo, anyen. Salut à tous, salut à tous, se Zola. Alò ke jan ke Landy gentan di nou an, ke m se mari l. Alò ke nou gen anpil bagay ke nou pa t konnen, ok, ke nou pral dekouvri jodi a la, dès le premier vue, kòman ke relasyon an te kòmanse de zero e jiska moman ke n ap pale avè w la la. Ok guys. E lè mwen te fèk rankontre avèk mesye, avèk mennaj la, se te nan lekòl nou te rankontre, nan lekòl papa l. Lè m te, lè, ok guys, m ap ban n verite. Lè m te fèk wè l, m pa t sou li, paske m te gen mennaj mwen, m pa t ret sou li. Men, m te konn ap gade m on jan wi. M te konn ap bon ti jan, ou konn gason. Yon ti jan saj, yon ti jan cool. Men, li pa t ko janm rive sou mwen pou l te ban, pou l te nan pale bagay sa yo. Li fè afè l yo, kòmsi m te ka di w li fè afè l yo an pwofesyonèl. Li pa janm di m anyen. Tout, menm papa l konn ap pale avè m pou li wi. Papa l ap koze avè m pou li, guys. Men li pa janm di anyen. Tout lè sa m pa t sou li paske m te gen mennaj mwen, guys. Epi, lè l vin kòmanse, lè l vin gen nimewo telefòn mwen, li vòlè nimewo telefòn nan, mwen pa t ba li l non, l al dèyè l nan kaye lekòl lan, li pran nimewo telefòn nan, n ap pale, li kòmanse ap, li vin pwopoz, oh wi, salut mademoiselle Nerlande, tèl dat ap gen yon seminè pou tout madmwazèl yo, ok, e m te vle enfòme w sa pou w te ka vini pi bonè. M di, oh, kòman fè Stefano di m sa? M konnen paran l rele Amos. M di, Amos te ka di m sa? Li di non, se papa l ki di l pou l di m sa, ok? M gentan sou men m. N ap pale. Epi se nan menm moman sa, guys, m vin kite avèk ti mennaj m te genyen an, ok? M pa kite l pou li non. Pwoblèm pa nou fè nou vin kite. Epi, m te vin tris, l ap ban m ti pawòl, ou konprann, l ap, m pa janm di si nou kite. Nan moman an, l ap ban m ti pawòl dous, waw, l ap sikre m, guys, ok? Men pwoblèm ke m te gentan konnen, m te gentan konnen ke nèg ou avè l la, nou te gentan kite. Tout lè w ap di m ou gen mennaj, mwen te gentan konnen ke ou pa nèg la ankò. Non, avan. Jiske m pa t vle kouri fonse sou pou sa paske mwen menm m son nèg avan ke mwen rive sou yon fanm alò ke mwen pa anvi pou m fè plis de 2, 3, 4 mwa ap swiv moun nan avan ok se pou sa paske M te gen mennaj vre wi. Non m konnen ou te gentan kite mennaj ou mennaj ou te gentan kite epi tout tristès t ap anvayi w tou sa bagay sa ok alò pou byen di w ke Depi lè ke mwen te premye wè l la, alò m te gentan di papa m, nan tout matmwazèl ki pase nan lekòl la, sa, li pa mal. M pa t konn sa non, Li pa mal, ok. Alò. Genlè e papa l ki te vin sou li avan, paske ou te gen mennaj tou wi. Li te gen mennaj tou, ok guys. Paske tout lè papa l konn ap di l sa, papa l di konsa, li rele l Maken. Li di konsa, Maken gen yon fi e bagay sa, ou konnen kòman paran gason ye, se mwen yo te vle pou li, ok. Tout lè sa tou, li te gen mennaj, m te gen mennaj. Men, à vrai dire, li pa t cho, konprann? Malgre li te wè m, li te gon ti zye pou mwen, li pa t kouri sou mwen jan nou wè di an, li te poze l. Le pwoblèm ki se poze se paske si ke nou te gentan rankontre 1 an avan sa, m pa t ap konn bagay ke mwen te gen mennaj, ou konprann? Paske nan moman sa, m te jis vle kontante m avèk yon grenn ke m genyen. Ou konprann? Men, m pa konnen alavni ke apre ke mwen fin rekonèt Nelly, e m kwè 2 semèn pa pase, mwen menm avèk ti dam nan nou mete fen nan relasyon ki se te yon relasyon ki te vrèman difisil, vrèman konplike, alò bon. E se nan moman an, epi len lòt nan ekri, len ap esplike pwoblèm lòt, tou sa, jan ke mizè ke nou pase nan bagay relasyon, epi se pou sa ke renmen an fèt. M kòmanse ap vin renmen l tou, guys, ok? Men! Li galan! Non, pa di m ou kòmanse ap renmen l. M te kòmanse, m te renmen l. Non, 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 non. Mwen pale ak yon meyè zanmi w, m pap site non, ok? Mwen pale ak yon meyè zanmi w, non, mwen pap site non pou kont pa fèt, ok? Lè nou renmen, omwen nou te ka gen yon mwa renmen, m prale ak yon meyè zanmi w, meyè zanmi an fè konnen ke Nerlande se itilize l ap itilize m. Oh, ou di sa nan videyo a? Fò m di l. Oh, poukisa ou di sa nan videyo a? Fò m di l. Zanmi an di Nelly se itilize l ap itilize l paske mennaj li kite l, alò li vle fè m mal dèske mennaj li fè l mal. Èske m se manti? E pa t konsa non, ou te di w ap fè videyo. Non, e pa t konsa non, ok guys, bon m di nou. E pa t konsa bagay la te ye. Bay verite a Yann. Tann mwen. Ou te di n ap fè videyo a, men kisa k ap pale. Men kounye a ou antre nan bagay, m t ap sesi, m t ap sela. Oh oh, pa fè m sa non, oh, e pa vre, e pa vre, m pa renmen sa. Non. E pa vre guys, e pa vre, ok? Men kòman, mennaj m te genyen an, li te gen yon lòt fi, m pa t konnen, lè m vin konn sa, li genlè, bon m pa konnen, li vin kòmanse pa tèlman gen tan pou mwen bagay sa yo, nan pawòl anpil, pawòl anpil, li menm, nou chwazi kite, ok? E nou k kite, e ap pou di li kite m avan, ok? E nou k kite. Men pwoblèm nan la, ou kite l, nou kite paske li genlè ou menm oubyen li menm, oubyen nou youn genlè fè yon bagay ki mal. Non, sa pa revyen nan videyo a. Ok guys, sa pa revyen nan videyo a, n ap pale de mwen menm ansanm avè l kounya la. Li di konsa wi m te bezwen itilize l, e pa vre. Men kòman bagay la te ye? M te di konsa m pap fè renmen ankò, m pa al nan fè, m pa al nan damou nèg ni tou m pa al nan fè nèg damou m. M di tou, m di konsa m ap fin gate nèg la avèk afeksyon avèk sa, m ap kite l. Sa m te di. Enben se sa ke l itilize a. M pa itilize w, oh oh, an nou koze. Mezanmi tande byen wi, tande byen wi. Alò, sa w wè l di a se sa ke zanmi an te di m. Men se sa k rele itilize. Se ke lè w ap itilize yon nèg se kòmsi ke dèske ou te fè pran yon echèk nan yon lanmou, alò ou vini pou al tire kou a sou yon lòt moun. Se pa sa l vle di? Wi, men pa kont m te renmen l wi, m te renmen l malgre sa. Kounya, ou wè lè l vin konn sa, li saj, li vin pi saj, li vin pi dous. Ou konn, lè fini ankò m te di l konsa ke m renmen lè nèg sansib pou mwen. Lè yon nèg sansib pou mwen, w ap fè m fou pou ou. Waw! Li jwe tout wòl yo nèt. Anba lapli, anba solèy, nan seren. L ap pran kòb pou mwen, l ap vin kote m. Wouch! Waw! M te renmen sa yo anpil. Bizou. Oh, bon figi m anba. Apre sa, premye ti bo nou te fè, ki bo nou te fè? Bon, apre sa, ke se jou anivèsè m, se jou anivèsè m ki te 6 mas. Alò, lè jou anivèsè m pral ban nou ki rèz ke mwen bay fanm nan, ok? Alò ke m jis pa vle montre fi a ke mwen plis sou kouche li ke renmen l. Woy Jezi papa. Pou jou anivèsè m epi ke mwen envite fanm nan nan yon restoran epi anndan restoran an tou gen otèl tou sa. Epi nou kòmande epi n ap manje epi n ap bay blag tou sa. Epi fanm nan rive yon moman ke m wè ke fi a. M te pote yon kat pou li, m te pote yon kat pou li. Wè yon kat anivèsè. Fanm nan rive yon moman m wè fi a vle se kòmsi si m ta di madanm nan kounya la, si m ta di madanm nan kounya la n ap tou pran yon chanm otèl, li t ap di cheri ann ale. M pa t ap dakò. M pa t ap dakò paske m pa t ap montre m twò cho, m pa konprann m twò sou sa, m pa t ap dakò, m pa t ap dakò. Bon, daprè mwen menm, jan m te wè w la, ou t ap dakò, ok? Ebyen, e nòmal, imajine w si premye ti bo n ap fè, e nòmal m ka santi m yon ti jan, men m pa t ap dakò. Kounye a pou wè kòman mennaj la li griji griji pou m bo l, pou n fè lanmou tou sa, alò ke mwen menm tou m pa t vle, m te vle tankou moutre moun nan ke mwen pa t sou plis, tankou la mete vyann nan vyann jou a, ou konprann? M pa t gen ide mete vyann nan vyann, epi se konsa, m pa kwè ke m gen anpil bagay non, alò ke si gen lòt. Apre sa, gen yon lòt bagay ankò wi. Lè nou fin renmen sa a. Sou konbyen tan nou te fè ti bagay nou? Non, ok, m pa konn si se aprè yon mwa oubyen se nan menm mwa oubyen aprè 2 mwa. Alò, lè nou fin renmen an, m mèt di w, sou 3 jou ou vle pou m fè bagay avè w. Non, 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 non. M pa vle, m ap fè w soufri, wi, wi. Wi, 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 manti, w ap fè m soufri. Paske genyen de sin ke ou prezante ke si mwen te vle, M te gen dwa tou kòmanse pwosesis la. Men sa k fè l di sa. Nan moman, ou konnen e sèl li m vin genyen kounya. Tank m bò kote l pi souvan, m santi m pi alèz. Kounya e sa k ti sim nan. Se sa l ye. Ou konprann? Epi. Premye ti bagay nou guys, nou tèlman fè nou fatige. Pwoblèm ki pase se paske nou fè prèske 3 semèn m ap bay manzè lanmou e manzè e ti pati anba l genlè ap bat. Epi tou lè l panse ke mwen pral jere l epi m mawon l. Konprann? Se konsa. Non, non, non. Men kòman bagay la ye? Gen bagay ou di la ki vrè wi. Dèfwa vre m nan fè ti bo, m santi m ta tou fè, men m pa vle fè. Ou sonje lè m te fè bagay ou a, m griji nan mi an, ou bliye? On lè l ap fè on ti bo, w ap fè moun pou ou menm. On lè l ap fè on ti bo, n ap karese, kounye a la menm, li ap di, oh, men chita sou li. M pa vle, m di non m p ap chita. Oh, m chita sou li. M di m p ap chita, apre sa, l apiye m nan mi an. L kòmanse ap karese bagay sa yo. L al rale towo a met deyò. Kounye a la pou l te ka pase towo a nan bagay la, m ouvri pye m towo a l pran nan mi an. Li pase nan mi an, li griji nan mi an. Sa ou mèt pale, ou mèt pale. Non, jou sa vre ou te, ou te, ou mèt pale. Ou te mennen sou mwen, ou te mennen sou mwen. Vwala. Men sa se nan moman ke mwen deside pou m te kapab, e tou manzè fòt wi, paske se kòmsi li di konsa ke kou sa m fè l yo, l ap, ke l ap tire l. E vrèman jou a, e jou a ke mwen deside, ok wi, mwen deside, epi lè ke tout bagay kòrèk, epi manke yon vigil pou m mete, epi manzè di nan. E lè a, si m di nou konsa ke m pa t sou sa, m sou sa anpil, anpil, anpil. Chak fwa m bo ti gason an, waw, m santi fò l te ka tou plwaye m, waw, m te santi m konfòtab, ok. Jiska prezan n ap pale la, Men nou, e jan nou wè nou cool nan la, y ap di ke nou pa konn nan pawòl anpil non, nou konn nan ti pawòl anpil men ki pa dire, ou konprann? Li se yon ti komik pou mwen, mwen menm tou m se komik pou li, se yon moun fou pou mwen, mwen se yon moun fou pou li. Nou prèske menm jan, nou fèt menm mwa, ok? Li fèt 6 mas, m fèt 15 mas. Nou renmen an 2016, pa vre? Non, nou renmen an 2015, m pati an 2016. Ah wi, nou renmen an 2015, li pati an 2016, epi an 2017, li antre, kounye a men nou. Ok? Men nou kounye a, kounye a n ap fè de ti granmoun ansanm. Mwen lontan nou te pi jèn. Enben, se nòmal, paske se laj k ap moute, ou konprann? Se laj k ap moute, ou konprann? Epi, tant n ap granmoun, se tant ke kounye a lanmou pa fèt ankò pou ba yo fèt, se annik. E sa m pa renmen an. E sa fè m di konsa e mennaj. Nou wè lè e mennaj, guys. Ou wè lè w gen mennaj lan, wi pi bon. Ou wè, li menm tou wi. Ou li pa pran sòl kounye a pou l fè ti bo pou ou depi la pou l kòmanse depi la pou l ale. Li pa, ou pa di m ou pa vle manti. Bon, sa yon bagay primòdyal li ye paske daprè konsta ke yo fè, majorite koup k ap viv nan kay, kounye a yo pa fè lanmou avan yo fè sèks. Mwen m pa renmen l konsa. Se yon bagay primòdyal. Alò ke si ke yon moun konnen ke chak fwa l ap fè, li pral fè sèks, li fè lanmou, lèse yon kòmantè pou nou, ok, fè nou konnen sa. Paske nan moman la, ok, daprè konsta ke yo fè, ok, moun yo omwen si w wè sou 3 mwa, si moun nan ka fè sèks 15 fwa, ou mèt konnen ke li ka fè lanmou yon fwa avan l fè sèks. Ok, se konsa, paske ba yo, an se kòmsi ke koup la vin gen twòp bagay pou yo fè, tèt yo vin chaje, Men sa mwen remake tou, nou wè nan relasyon sa yo, nan koup sa yo, depi w gentan nan kay avèk moun nan, kit ou marye ou pa, nou konn kilè nou fè yon bon bon lanmou, se lè nou te nan diskisyon, nou fache, epi lè nou ap rekonsilye, waw, nèg la pran depi nan pye l, monte nan très cheve l, redesann ankò, l ap kot kote nan ankò, menm lè zonyon l ap ba w. Lè sa nèg la byen karese w, l byen mete w sou sa cheri m nan pran sa pou l tape w. Ma manje aa tou. Aprè sa guys, si nou ta gen yon kesyon nou ta renmen poze, kite l pou nou nan kòmantè a, m ap reponn nou nan yon lòt videyo ok. E tou sa mwen m te gen pou m te di nou ke bon mwen kilè n te rankontre, kòman sa te ye. Aw. Jiska prezan ok, ok guys. Si w ta gen kesyon pou nou, ou mèt poze l ok. Pa ezite bay videyo sa yon like ok. Enjoy videyo a, pataje li epi abòne si w potko fè sa. Si w gentan fè sa, mèsi anpil. Mwa. Alò, si ke ou potko nan team nan, ok, nan team Landy Vibe la, mezanmi, se antre kò ladan. Paske nou gen anpil videyo, ou konprann. M pat la, m antre, ou konprann. M antre pou m kapab konplete bagay yo, epi nou pral ba ou anpil videyo. Li pa janm vle fè videyo ansanm avè m nan, li pa parèt nan chanèl mwen, ba si se laba. Chak lè m fè videyo san, videyo sa avan l fè l avè m, m peye pou li wi. Fò di m peye wi. M peye pou videyo a wi, depi yè swa m ap peye pou videyo a zanmi. Li pran m e konsa. E konsa. E konsa. E konsa. Nou gentan filme nou pa pale. M peye pou videyo a. Au revoir guys, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. M pa ka di trè rapid paske m pa konnen, paske kounye a m pa tèlman gen tan vre, ok. M ap tchake travay. Alò anba videyo a mezanmi, nan deskripsyon n ap kite link chanèl Zolatech la, ok. Mwen menm mwen pa, m plis baze m sou metòd teknoloji a, Wi, mari m gen chanèl YouTube tou, ok. Li fè teknik sou li. Pandan n ap pase wè Team Landy Vibe epi pase wè Zolatech paske fòk nou mete enpe konesans anplis, ok. Epi mezanmi, se tout sa ke mwen t ap montre nou mezanmi, e gen de bagay m pa pale, e si nou ta vle konnen plis bagay, se bat pou swiv Landy Vibe. Ou tripotay wi. Au revoir guys, n ap wè ankò, à la prochaine.